konfyan. Nou ka wè nou te mal kòmanse, men nou kwè nan travay, nou t ap dèyè koezyon avèk ekip foutbòl la. M panse se sa ti mesye yo, nou gen, e fò n felisite yo, yo te aksepte, yo kwè nan travay la, yo te aksepte fò n fè viktwa pou n kalifye. M panse se sa n te di, se sa k fèt. E coach, se vre, jwe avèk Real du Cap, yonn nan ekip ki genyen anpil boul, oubyen ou kapab di yonn nan gwo ekip ke peyi a konnen, jodi a ou genyen li, m kapab di avèk manyè. Bon, se yon match ou te prepare? Wi, nou prepare tout match. E nan kòmansman konpetisyon an, gen sa. E nou, se nou ki te koz sa paske nou t al patisipe nan yon tounwa ke m toujou di ki pa t bon pou nou. E avèk, te gen pwoblèm o nivo dirijan yo, administrativman ekip la pa t bon, m panse. Apre sa, nou eseye pale avèk tèt nou. E sitiyasyon nou ye a, nou pa ka kite tèt nou la, fò n sòti tèt nou, m panse. Wi, se yon match. Nou gen yon semèn devan nou pou n prepare l. E Real t ap bezwen viktwa tou. E n gen respè pou li, men m panse se yon nèg, nenpòt ekip lè w ap vin jwe a Baltimore oubyen lè w ap vin jwe yon ekip ki gen David nan tèt li, m panse se gen nenpòt deklarasyon w pa fè. Jodi a, Baltimore pratikman kalifye pou pleyòf. Sa David genyen pou pleyòf la de espesyal? Kalifye pou pleyòf, e nan dènyè jounen an, eseye ale pou mete tèt nou nan 2 premyè ekip yo, si l posib, epi sa pou n fikse objektif la pa lòt ke al defann sa. Mèsi coach.